Guys, ban m moutre nou kòman m te fout tifi a kout pye kole a. M santi byen men. M santi byen men. M rache dan l. M rache tout dan l. Ok, gade yon chèz ba. Yon chèz la ba konsa. Let me see. Ok. Bon, se chèz la bon kounya. Hi guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Byenvini nan kay lan. Byenvini, byenvini. So, jodi a se dezyèm jou vlogmas mwen, paske m te kòmanse yon ti jan ta. Kounya la m nan travay, guys. So, m vin yon kote, kote moun yo pa ka tande m, kote yo pa ka wè m. Pou m vin filme ti videyo sa pou nou. So, videyo jodi a, se yon story time li ye, se yon story m pote pou nou, guys. Oh my goodness. Anvan m kòmanse story an, non m se Lovely Denis, paske anpil moun pa konnen non m, yo gen dwa panse se Zara m rele, se ti pitit mwen k rele Zara. Se nickname li k rele Zara, vrè non l se Jevaya. Jevaya, ki se vrè non l, epi nou rele l Zara kòm nickname li. So, mwen soti Port Salut. Port Salut se nan sid, sid Ayiti. Tankou, fò m veye pou si moun yo p ap vini. Se nan sid Ayiti, tankou ou kite Okay, Ayiti se yon, Port Salut se yon bèl ti zòn, bèl ti peyi, bèl ti bagay, e pa peyi. Oh my God. Bèl ti zòn. Bèl, bèl, bèl. Byen pwòp. So, story m pote pou nou an, guys. Oh my goodness. Lontan, lè m te jèn tifi, m still jèn, but m te jèn timoun, maybe lè m te gen 14 an yo, bagay sa yo, 12 an, 13 an yo, whatever. M te vrèman chèche kont. Nou konn sa k rele chèche kont, right? Chèche kont. Nou pa t renmen goumen, but nou te chèche kont. Nou te chèche moun kont. Lè nou gen dwa al nan dlo, n al chèche timoun moun yo kont, bagay sa yo. So, yon lè pandan m lakay lan konsa, so kote m te rete an, gen ravin pa anba kote moun konn ap pase pou yo al nan dlo, pou yo al chèche dlo oubyen whatever. Kounye a la gen yon ti fi m tande k ap pale anba, l ap plede pale, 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 l ap pale. Kounye a pandan m rete anlè lakay la konsa, m tande yo, kounye a m di konsa, "Ey fout, fèmen, fèmen dan w anba." Kounye a li di, "Kilès ki di sa?" Mwen di, "Mwen menm ki di sa wi." M jis anlè, moun nan pa menm konnen. Talè, tande moun ap pale anlè a. You know what, guys? Ban m poze bagay sa la, apre sa m a tounen. Paske m wè yon moun ap vini. Ok, guys. Mwen tounen. Ki kote m te ye nan istwa? Nan istwa, ki kote m te ye? Ok, so yeah. Kounye a m di, wi, mwen menm ki di sa, wi. Kounye a tifi a di m konsa, "Oh, akò pa vini la, ba m pete bèk ou." Kounye a m di, "Ok, m ap vini." Kounye a la, m travèse yon kote, m kite lakay mwen, m ale byen, m al yon kote, m al meet tifi an. Kote a, pou m di, men mwen wi pete bèk mwen non. Tifi a pi gran ke mwen, tifi a te pi gwo ke mwen tou. Tifi a yon gwo jenn fi, pi gwo ke mwen tou, kounye a la. Kounye a la, mete kwa atè, men kwa manman w, men kwa papa w, ou kapab vin pile la, e sa yo, oh my gosh. Gwo koze, mezanmi, gwo koze. Kounye a tifi a di, men mwen m pile l wi, whatever. Kounye a la, nou kòmanse mete men pou nou goumen, se mete men, baw, baw. Ou konn tifi a pi gwo ke mwen, tifi a swa l pouse m mwen tonbe, l vin moute sou mwen, l ap vin bat mwen. Kounye a la, piske m te pi piti, te plen lòt timoun la bagay. M te pi piti, moun nan yo vin, yo rale, yo retire tifi a sou mwen. Tifi a manke touye m, men zen. Yo retire tifi a sou mwen. Kounye a, depi lontan m fè karate, ok, men m pa play. Depi lontan m pa play. M pa play, kounye a m fè karate, m fout tifi a de kout pye kole. Mezanmi, m so loud. Piga moun nan vin pran m la, non. M fout tifi a de kout pye kole, guys. Ou wè si m pa t nan travay, m t ap moutre nou kòman m fè de kout pye kole a. Men m va moutre nou Mwen m a antre yon kote m montre n vide kòman m te fè de kout pye kole a. De kout pye kole. Vide l atè. M monte sou li, mwen mòde l. M kout pwen, m kout pwen, m. Mòde tifi a. M bat li atè a, m bat li atè a. Oh my God. M leve l wotè tèt mwen, m frape l atè. M leve tifi a wotè tèt mwen, m frape l atè. Yon gwo fi. E pa vre, m bat leve l wotè tèt mwen, m frape l atè. But, lè m fout li de kout pye kole a, l tonbe atè a, guys. E sa m bliye m pa fè tifi an. M bat li byen bat, m rache tout dan nan dyòl li. Kounya la, apre sa, ou konnen m fin bat tifi a, m byen bat li. Malgre li te manke touye m anvan, paske ou konnen, si moun nan pa t vin retire l sou mwen, li t ap touye m. Kounya la, guys, kounya m fin goumen, m fin goumen, m santi m fò, m bat tifi. Kounya m travèse m al lakay mwen. Lè m rive lakay la, m di sè m nan yo. M sot pete bèk, m sot pete bèk entèl la. M sot pete bèk entèl la, paske ou konnen m p ap di non moun nan. Moun nan p ap gade videyo sa. Moun sa pa ta, m pa kwè l ap gade videyo sa. Yeah, se konsa guys, m manke touye yon moun, ok? M manke touye tifi a. M ap vin avèk plis story pou nou, wi, but m manke touye tifi a, wi. Ok guys, n a wè nan yon lòt videyo, ok? Ban m retire kò m la pou moun yo pa vin pran m.